Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Non pa m se Bruno Firosier, mwen se pastè egzekitif Impact Church. Maten an nou reyini nan yon okazyon trè espesyal, nan prelid inogirasyon egliz Impact Church. Nou la maten an nan lakou Vèsay pou ke nou kapab asiste a yon mini fwa medikal. Aprè fwa sa, n ap gen pou n ba moun yo kit alimantè. Nan fwa sa, n ap gen konsiltasyon epi n ap gen pou n ba moun yo medikaman ke ka yo nesesite. Se yon plezi maten an pou ke nou kapab nan aktivite ke nou genyen pou Impact Church, piske nou konnen lasante se yon bagay ki vrèman enpòtan. Nou reyini pou n kapab konsilte moun yo e pran swen yo nan fason ke ka yo nesesite. Bonjou tout moun, bonswa, sa depan lè w ap wè sa. So, jodi an, n ap fè fwa sante avèk pèp lan, paske li enpòtan pou yo toujou tcheke doktè, pou yo konnen si yo fè tansyon, sik, you know, nenpòt bagay medikal ke yo kab genyen, li enpòtan. So, pou yo konnen nan ki sante yo ye. M ap tou pran opòtinite sa pou m fè nou konnen apremidi an, nou gen yon kwazad lan Vèsal lan. So, si w gen yon chans, pase, nou la pou 5 è, pou 7 è edmi, nanm ou ap beni, epi tou dimanch maten a 10 è, Impact Church ap ouvè. So, nou envite w vin fè sèvis avèk nou. Ann bay Bondye glwa ansanm, and ke nanm ou ap beni. Mèsi.